Hi, how's everyone doing? Okay. My name is Rony Janvier. I have a couple of jokes for you. Gen de timoun nan legliz epi youn renmen lòt, men ou konnen timoun ki leve legliz, yo pa konn kòman pou eksprime yo reyèlman, pou yo di youn lòt ke yo renmen yo. Men ti gason an gen yon ide, li di, monchè, m gen yon bagay m pral fè. E m pral chante, m prale nan fenèt tifi an, m pral chante yon chan pou li pandan l ap dòmi. Epi, ti gason an siveye lè tifi a ap dòmi, epi l ale nan fenèt tifi an, epi l tonbe chante yon chan pou li. Se yon chante ke nou konnen, ban m fè n tande. Li kòmanse chante. Mon corps, mon cœur, mon âme ne m'appartiennent plus. Ton amour les réclame. Epi tifi a di, oh! Mezanmi, se pa ti nèg m renmen k ap chante bèl chante sa a pou mwen. Li di, enben ban m chante yon chan pou ou tou. Ne crains rien, je t'aime. Epi moun yo tou anbrase. Epi, monchè, moun yo tou renmen. Epi pandan m ap pase, yo ban m yon ti kout pye. Tou vin tonbe nan machin nan la pou m ba nou ti joke sa. Ok? Alright. Bon. Ok, m gon lòt joke pou nou. Haitian church joke, ok? Nothing dirty. Gen yon nèg ki ale nan lanmè, misye al nan beach, misye al fè yon ti benyen. Epi misye gade nan lanmè a, li wè yon bèl grimèl. Ou, grimèl la bèl, men longè cheve grimèl la, lè m di w sa. Men misye di konsa, kèt mesye, kòman m ta fè pou m ta jwenn yon grimèl konsa? Pou m renmen, pou m ta grimèl sa ap dòmi nan menm kabann ansanm avèk mwen, mesye. Ah, bagay sa t ap bèl vre. Nou t ap fè drapo ayisyen vre, mesye. Ah, m ta jwenn bèl ti grimèl sa. Epi, ah, misye di konsa, ah, m te gen yon tifi m te renmen an, tifi a, li pa tèlman anfòm. Epi se grimèl sa m ta renmen. Dam sa k ap benyen nan lanmè a, grimèl la menm ap ranje cheve li, tout bagay. Nèg la tonbe lè m di w sa. Nèg la, li pa konn sa pou l fè pou l ta jwenn dam sa pou l renmen. Epi, lè dam nan fin benyen, dam nan soti nan lanmè a, epi dam nan ap mache, lè l gade, l wè dam nan ap mache, li wè fi a kenbe men l konsa ap mache, on ti pa, ti pa, ti pa, ti pa, ti pa, ti pa, li di, oh, oh, sa m wè la? Ah, monchè, dam m renmen an pi bon, li pi bon lontan, ah, m pa renmen sa ankò. Alright. Alright, next joke. Gen yon frè k ap peche pwason. Misye ap peche pwason tout jounen, misye peche, li pa janm pran anyen. Tout jounen misye ap peche pwason, misye pa janm pran anyen. Bon, misye di, ban m fè yon priyè, paske dat m ap peche, m pa janm pran anyen, ban m priye. Misye priye, li di, Senyè, si w fè m pran yon pwason, oh, m ap konsakre pwason sa avèk ou. Epi misye lage filè a nan lanmè a. E pandan misye lage filè a nan lanmè a, misye ap rale, l ap rale, l ap rale. Oh, oh! Misye pran yon gwo grenn pwason. Misye ap rale, misye pap, li mete men sou pwason an. Li di, oh Senyè, men sa twò gwo wi. E m p ap ka ba ou l, m a ba w lòt la. Epi pwason an fè sa, ploup! Li plonje nan lanmè, li di, oh, oh, apa Jezi pa konn jwe.